as été abandonnée et trahie. C'est un cauchemar dont je n'arrive pas encore à me réveiller. C'est une situation à laquelle tu ne nous avais pas préparés. Ta femme, tes enfants, tes petits-enfants, tes frères et sœurs, tes neveux et nièces, cousins et cousines, tes amis, tes collaborateurs, ton peuple. Nous sommes là ce matin à faire quoi? Te rendre un dernier hommage? Faire ton deuil? Nous ne sommes pas préparés à cela. Je me souviens encore de toi me disant que tu veux partir les mains propres et pures. Mais tu ne pensais pas partir sans avoir pu faire tes adieux. Tu ne pensais pas partir mutilé, désarticulé. Tu as été sauvagement assassiné, toi qui as toujours renoncé à la violence. Tu as toujours prêché le pardon, la réconciliation, le tête ensemble. On a comploté contre toi, te condamnant à mourir dans la barbarie et la cruauté. Toi si indulgent avec les autres, tu as connu la haine. Ils t'ont jeté leur venin pour assassiner ton caractère. Toi toujours si loyal envers eux, tu as été abandonné et trahi. Quel crime as-tu commis pour mériter un tel châtiment? Toi dont le plus grand péché a été d'aimer ton pays, défendre les plus faibles, les plus vulnérables, les plus opprimés, les sans voix, contre l'avarice des uns et la cupidité des autres. Est-ce un crime? Vouloir libérer l'État des griffes d'oligarques corrompus, est-ce un si grand méfait? Pourquoi vouloir électrifier son pays provoque autant de haine et de violence? Quand combattre la corruption est-il devenu un délit? Pourquoi vouloir démocratiser le crédit est un péché? Comment lutter pour l'égalité des chances d'accéder à la fonction publique est devenu condamnable? Sœurs et frères, Haïtiennes, Haïtiens, si vous croisez les bras, regardez les bourreaux, le sang ne cessera de couler. Aujourd'hui, c'est Jovenel Moïse. Demain, ce sera elle, ce sera lui, ce sera moi, ce sera nous. Les rapaces courent encore les rues. Leurs griffes et leurs crocs ensanglantés sont encore à la recherche de proies. Ils ne se cachent même pas. Ils sont là à nous regarder, à nous écouter, espérant nous faire peur. Leur soif de sang ne s'est pas encore étanchée. Mais Jovenel nous a montré le chemin. Il nous a ouvert les yeux. Alors, ne laissez pas se verser en vain le sang de notre président. Crions justice! Crions justice! Jovenel Moïse, mari m, yon bon papa, yon bon mari, yon bon prezidan, yon bon sòlda. Nou fè tout kanpay la ansanm, pase nan tout ti kwen peyi a, pou nou ka konprann Radio Mega. Ki move lavi frè m ak sè nou yo ap sibi. Jodi a m ap di l s on orevwa, se pa on adye. M ap salye chak moun ki vin salye depa potorik gason sa a, ki t ap mennen yon batay ki anpil moun ki gen privilèj pa t konprann, men ki vle di anpil bagay pou moun andeyò yo. Jou ki te 7 jiyè a, se yon jou kote moun san fwa ni lwa parèt ak tout volonte yo pou yo chavire chodyè lespwa pou moun ki pi mal yo, pou gwo zòtèy yo, pou tèt kana yo. Moun ki te kòmanse pran sant lespwa ak devlòpman paske wout ap fèt bò lakay yo, poto ap mete, kouran ap bay, ponp solè ap enstale pou kwape grangou. Jou 7 jiyè a, mesye yo planifye pou yo koupe souf ou, san yo pa t rann yo kont Ki mal yo t ap fè peyi a? Ki mal yo t ap fè moun Ayiti? Ki mal yo t ap fè dyaspora a? Panse ke ti chanjman sa a ou te vle fè a te ka met dlo nan je tout fanmi an, te ka met dlo nan je tout pèp la. Mwen pa t panse ke wout, dlo, kouran, ki se baz devlopman tout pèp sou latè genyen, ki se baz devlopman e ke tout pèp sou latè dwe genyen, ta ka mete nou nan chagren etènèlman. Nou te toujou, ou te toujou vle pou grès kochon an kwit kochon an. Men elas, sa te lakòz ke peyi a te lòk sou ou. Sa te lakòz ke moun ki gen kontwòl gang yo te lage yo dèyè w. Sa te lakòz ke konspirasyon vilaj Tibwa a te manke pote w ale. Sa te lakòz ke yo te peye mèsenè vin nan peyi a, rete pandan plizyè mwa pou yo te tann 6, 7 jiyè, pou te etenn ou tankou lanp nan van. Yo goumen, yo goumen, jous yo met do w atè. Jo, oligak yo gen yon batay, men yo pa konn si pèp la kòmanse wè klè. Si pèp la kòmanse konprann, si je l kale. Kidonk, ou devan. Nou pèdi yon batay, men lagè a poko fini. Fòk nou jwenn jistis pou ou. Mèsi.